Bonjou, bonswa. Nou wè kiyès? Se Tonton Dezirab, komedyen pa nou an. Mwen retounen yon lòt fwa ankò pou m di nou, Tonton Dezirab, mezanmi, pa fè vwayaj. M pa gen ajans de vwayaj, ni m pa fè reklam pou moun ki gen ajans de vwayaj. S on ekip voryen, de moun ki pa itil tèt yo anyen, ki pran videyo m sou bon paj mwen, ki pran foto m sou bon paj mwen, ki di m ap fè vwayaj Chili, Mestik, Nikaragwa. Mezanmi, se pa vre. Moun sa yo se de rès moun. Yo pa itil tèt yo anyen, yo pa itil peyi a anyen. Nan sa yo pi fò, se vòlè. Oubyen chache moun k ap travay, k ap fè bagay serye nan kominote a pou yo itilize non w, pou yo vin devalorize w. Men yo byen konte, yo mal kalkile, sèke m gentan ale nan pòs polis ki pi pre lakay mwen an, mwen fè plent pou vòlè sa yo. E m ap mande nou souple, lè yo rele w sou non Tonton Dezirab, asire w ke ou met polis okouran de moun ki rele w la. Ou wè nimewo k rele w la, bay lapolis li. Lè yo ba w yon non pou voye kòb avèk adrès, enben adrès sa avèk non moun sa pou fè transfè a, jwenn lapolis ki pi pre lakay ou, bay lapolis yo. Gon lòt bagay ke nou ka fè toujou. Nou ka sètòp yo ak lapolis. Nou ka ba yo randevou pou yo vin pran kòb la nan men nou, epi nou tou ale ak lapolis. Yo fè sa plizyè kote deja. Yo arete yo Ayiti, yo arete yo Sendomeng, yo arete yo Mestik, Chili, Brezil, menm Ozetazini kote m ap viv la la, chaje ak vòlè sa yo. Mwen redi nou ankò, Tonton Dezirab pa fè vwayaj. Tonton Dezirab pa gen moun k ap travay pou li. Depi m fèt, s on sèl bagay m ap fè, m ap fè moun ri antanke komedyen. Mwen priye nou an gras, ede m kenbe vòlè sa yo. Lè w jwenn mesaj sa, lè w resevwa l, pataje l, mete l sou paj ou, voye l ba yon zanmi w, jis pou n kenbe vòlè sa yo k ap bat pou detwi m pandan ke m vivan. Mèsi anpil, se te Tonton Dezirab. Mwen redi ankò, mwen pa fè vwayaj, pa kite moun rele nou sou non Tonton Dezirab pou yo di w y ap fè vwayaj. Kenbe yo, veye yo, bare yo pou n bay lapolis yo. Mèsi anpil.